Bonjou lemonn, bonjou lasosyete. Non pa m se Dadou Dorval, pitit Ayiti. Maten an mwen vle pase yon mesaj, mwen vle fè w konprann ou enpòtan. Malgre lemond antye fè nou konnen nan Karayib la se Ayiti k pi pòv e poutan Ayiti se yonn nan peyi ki pli rich. Si l pa t pli rich, poukisa yon pakèt etranje lè yo vin Ayiti yo pa vle tounen lakay yo? Poukisa tou yon pakèt etranje ap achte tè ann Ayiti pou yo bati? Men la a, nou gon slogan nou itilize tout tan, blan an vin achte tè lakay nou, yo vle pran Ayiti. Non, tout kote k bon, tout kote k gen bon bonte li, tout kote k gen bote li, tout kote ki genyen yon resous natirèl, Ayiti se tankou yon paradi. Jodi a, nou vle fè lemond konnen, w al nan peyi blan, w achte tè, ou fè kay. Ou rive, w achte kay nan peyi blan. Blan an pa di w anyen, blan an pa di w ke w vle vin pran peyi l nan men l. Ou viv alèz, ou an sekirite. Pèp ayisyen se yon gwo pèp. Menm si w wè nou gen ti kont antre nou, demen si Dye ve w ap wè n ap manje nan menm asyèt, nan menm kiyè. Mesaj mwen vle pase jodi an, nou kapab. Mwen wè tout moun ap voye monte. Nan moman sa se pa yon moman pou nou pran pou yon jwèt. Mwen wè nou pran bagay k ap pase ann Ayiti yo tankou se son dè jwèt tout moun wè tèt yo. Depi w ka manje w ka bwè, ou pa wè moun ki anba yo. Non, li pa ka konsa. Sa vle di nan peyi modènize, se moun ki gen nan men dè sitwayen ki gentan rive, ki gen kòb, ki envesti yo bay sektè prive travay. Alò, ou menm ki gen kòb ann Ayiti, ou kapab kreye mwayen danplwa pou moun yo soti nan esklav modèn. Nou di l deja, nou chante l deja, nou pale de li deja. Ann vann kilti lakay, ann vann pwodui lakay. Nou kapab kopye sou blan, men n ap fè de bagay pozitif. Jenès lan vin pèdi tèt li. Jenès ak granmoun yo, yonn vin pa gen respè pou lòt. Timoun pa respekte pwofesè. E nan tan lontan, pwofesè te sinifye yon gwo bagay nan sosyete a. Jodi a menm pwofesè sa a, li pa respekte tèt li. Pwofesè a pral lekòl, avan l rive lekòl la, l gentan anba kleren l. Nan peyi modènize, l ap pèdi djòb la. Nou kapab mete estrikti lakay nou. Ayiti p ap peri. Sa m vle di ankò, ou menm jodi a, tout aktivite Ayiti foure men l ladan l. Mete men w ladan. Mete pye w ladan. Ann envesti lakay nou. Sispann al bati kay moun etranje. Bati lakay ou avan w bati deyò. Pi devan, nou va rekonèt valè nou. Jèn fi, respekte tèt ou. Pati prive w, ki se ti bouboun ou, an anglè oubyen fransè, m kwè yo di vagina. Ou pran l, ou voye bay tout moun dan lemonn. Jodi a e pa sa n ap diskite. Ou voye l bay yon moun, li distribye l, al koresponn avè l. An nou fokis sou Ayiti. Jodi a m wè nou tout ap plenyen, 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 nou bliye Ayiti. Ayiti ap andire yon moman difisil nan moman an la a, antre Ayiti e Sendomeng, ki te yon sèl tè, se yon dlo ki separe nou. Oke, yo fè siksè, yo reyalize rèv yo jodi a. Jodi a l ap yon wonte pou nou di nou te okipe yo. Ebyen ou menm, pi gwo efò ke w kapab fè, an nou met tèt nou ansanm. Ou menm tou, mwen menm k ap pale la, m te Wanament. M te Wanament, men m pa t bezwen lemonn wè m te Wanament. M te bay. Ou menm k ap bay jodi a, pa bay li pou w ap chèche popilarite. Bay yon bagay pou kapab ede Ayiti jwenn dlo sa a pou yo wouze tè yo, pou tè yo kapab gen jaden. Paske peyi a bezwen sa. Ou menm jodi a zanmi m, Mete granmoun sou ou. Libere tèt ou. Pou nou sispann ay drive kay moun k ap voye wòch sou nou, k ap kase tèt nou, k ap ban nou kout manchèt, k ap blese nou, koupe ponyèt nou. Li lè li tan. Mesye yo, yo rele bandi yo, nou wè yo voye de mesaj. Mesaj sa yo, se pa joure le moman pou n ap joure yo. Se moman pou nou pran tout sa yo di yo, pou nou fon chèn de solidarite, pou nou kapab mete Ayiti sou ray de devlopman, pou nou kapab libere pèp la ki nan esklavaj modèn. Ayisyen nan lesklavaj modèn aktyèlman. Kòm ou te ka konprann w ap dòmi lakay ou, oubyen w ap kite lakay ou, ou pa ka dòmi alèz. Men mesye yo, yo voye yon mesaj ba nou. Yo di nou, si w fè Ayiti yon bagay, se tout Ayisyen w fè l. Alò, ann pa fokis de pase yo. An nou met tèt nou ansanm pou nou tout, kèlkeswa kote w ye a, kèlkeswa moun ou ye a, nou konnen w renmen Ayiti. Kèlkeswa kote w ye a, kote sou tèritwa Dayiti ou t ap fè sa k pa sa, m panse ke w ka chanje fizi a zepòl. An nou met tèt nou ansanm. Se moman pou Ayiti take off la kounye a la. Paske, li lè li tan, nou gentan fè twòp zak, nou gentan boule twòp moun, nou gentan kraze twòp kay, tranblemandetè, siklòn, tout gentan ravaje nou deja. An nou chèche fason pou nou ini tèt nou. An nou fè batiman antre nan pò yo. Pou yo ka sot nan lòt peyi pou yo vin envesti lakay nou. An nou fè touris antre lakay nou. Nou gen pò Labadi ki gen konbyen ane nan men nèg blan, nan men nèg etranje, nou pa ka menm pile tèritwa si w pa pase pa yon lòt peyi. Mwen vle fè w konnen, nou kapab. Ann met tèt nou ansanm. Pa bay sa w ap bay la, demen maten pou w ay di gen nèg ki te ranmase kòb pou yo te plen pòch yo. Bay sa w ap bay la pou sove Ayiti. Pou nou kapab gen jaden, pou n gen manje, pou n gen dlo. Bay li. Pa bay sa w ap bay la kontre ou menm. Bay li avèk kè w. Paske w dwe Ayiti. Paske Ayiti fè pou ou. Ayiti te fè gran gran zansèt ou yo, e l te fè manman w, li fè gran papa w, li fè gran grann ou, li fè gran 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 grann ou. Enben se sa jodi a nou bezwen batay pou nou retire tèt nou. Twòp peyi pale nou mal. Sa se te mesaj pa m. Bay sa w ap bay la. Pa bay li pou w gen popilarite. Pa bay li pou w ap chèche pou yo mete w anlè. Non. Ou menm tou ki pè pale, ou menm k ap fè ti bout mesaj tou kout yo, nou konprann ou. Gen nèg tou k pa ka pale paske yo genyen pou y al fè tout sa yo gen pou yo fè nan lòt ti peyi sa yo k ap maltrete Ayiti. Alò, mwen pale konsa nan non Ayiti, Dadou Dorval. An nou goumen pou nou sove Ayiti. An nou pa goumen avèk tèt nou. An nou goumen avèk lòt etranje ki vin mande nou goumen. Ayiti sa chaje avèk resous, dlo natirèl, min nou di ki gen anba tè yo. An nou fè y tounen yon reyalite. Mèsi. Se Dadou Dorval ki pale konsa nan non Ayiti. Rete ak lapè. Baw.